enterese. Depi ou pa wè misye konnen ou resi ap wè l. Ap pase, ap pase. Ou konnen nèg la, wi. Kòman w ye menm? Ou konnen m trè byen pase manje toujou. E sa m wè, gad, e gade yo vre. Ou gen plizyè bèt la, wi. Non sa, non bèt sa k ap mache la, kòman l rele? Sa la, li rele Pèpè. Ah, Pèpè. Ah, e kwa non yo rele? Ou konnen m pa konn non yo, nèg. Apre sa, sa k pase menm? Ou konnen m te byen gras a Dye. Mesye, monchè, kèk tan nou pa wè, nou pa pale, nèg. Bon, apre sa, kòman w ye menm? Ou konnen m la. W ap pran ti van la, wi, nèg? Ah, monchè, l enpòtan, l enpòtan. Monchè, nou gen kèk jou nou pa wè, bon, ou konnen. E Daline, ou te wè Daline jodi a, ou poko wè l? Non, m poko wè l. Ah, bon, bon, tèt chaje, bagay yo konplike, wi, kouzen. Se ti bèt yo bèl la, wi, kouzen. Oh, gon lòt bèt la ankò, wi, kouzen. Vini pou wè, ou pa wè? Vini. Oh, kòman non bèt sa rele? Zozo. Non, bèt sa k ap kouri atè a, wi. Ah, non, non l rele Coelho. Ah, Coelho. Wi. Ah, pòtigè l rele Coelho. An ayisyen yo rele l lapen. Ah, ou tande? Ah, an pòtigè yo di Coelho. Coelho. Opa! Li bèl, wi, bèl ti bèt. Oh, ti bèt yo bèl. Monchè kouzen, nenpòt la, kounye la, chak jou la pou vin ba yo manje la, chak jou. Wi, chak jou. Woy, ti bèt la bèl, opa. Ah men kouzen, ou konnen m pa konnen, m p ap tèlman rete non, ou konnen depi m pa wè w fò m chache wè w. Byento tou, nou ka wè, nou ka kwaze yon lòt kadè tou, ou konprann. Men apre sa, e nou gen pou n pale, wi, gen pou n pale. Ke nenpòt sa gen, m ap ba w kòl. Men fò nou pale, paske m gen yon bagay trè enpòtan pou m di w. Kòm m p ap tèlman rete, m prese jodi a, sa k fè nou p ap rete pale. Men m kwè pita, oubyen demen si Dye vle, oubyen m pa konnen, men n ap wè kanmenm, fò n pale. Aben, pòte w byen. Ke nenpòt sa k gen, n ap pale, tande. Wi, tchaw. Dakò. M pare kouzen la. Bon, m pa konn sa k pase. Monchè, m konn sa m pral fè la wi. E kòm sa vle di afè m ke nenpòt 2 jou depi m pa wè misye. E m bezwen misye pou m mande misye yon konsèy paske misye se yon bon nèg, toujou ban yon bon ide. E ide l ba ou yo toujou mache nòmal. Monchè, fò mwen avèk kouzen pou m pale ansanm avèk misye. Paske misye ap ban mwen vrèman ide, e ide l ap ban mwen an, l ap vrèman enpòtan. M konn sa m pral fè la wi, se rele pou m rele misye, epi pou m ka rele misye, pou m ka pale ansanm avèk misye. Ou konprann? M pral rele misye. Fò m rele misye pou m konn kote misye ye, paske m gen kèk jou m pa tande misye. Kouzen! Oh! Gade nèg mesye, renmen non l vre mesye. Kounye a m fèk di m pa wè w la, kounye a la m di bon, ban m rele w pou m konn sa k pase, paske m di m bezwen w pou m pale ansanm avè w. Wi, m te konnen sa. Paske depi avanyè a nou pa janm wè, m di monchè kouzen, fò m wè avèk ou jodi a, paske m bezwen w vrèman enpòtan pou nou pale kouzen. Monchè, men sa k pase kouzen. M te vle di w yon bagay, e m te vle mande w yon konsèy, paske m konnen w toujou ban m yon bon ide, yon bon konsèy. Monchè kouzen, fiyanse m ta pral fiyanse. Men, m di avan m jwenn avèk ou, fò m di w sa. M mande w konsèy. Ou konprann? M te gen pou m al fiyanse la, e sa m te gen pou m te di w la, men m te di. Se jan w wè m di w la. Se jan w wè m di w la, se poutèt sa m te di w m vrèman bezwen w kouzen. Paske kanmenm m gade m wè m te ka fiyanse, men fò m mande w konsèy la kouzen. Kouzen, ou wè kote fi a byen? Monchè kouzen, pou byen di w, mwen wè fi a, bon, nou pale, nou bay dyalòg, men m pa tèlman rekonèt li 100%. Ou konprann? Alò, m wè fanmi l, nou konvèse yon ti kal, men m pa rekonèt li 100% kouzen. Ou konprann? M konprann. E konsa bagay yo ye kouzen. Kouzen, petèt wi, fi a ka trayi w wi. Monchè! Sa w di yon bèl pawòl wi kouzen. Monchè! Li ka pran tout kòb w li kite w nan lari. Fi a ka kale tèt mwen. Wi, li ka kale tèt ou. Kèèt! Kouzen ou ba m yon bèl ide wi. An fi a ka kale tèt mwen. Wi. Monchè, fi kounye a yo vivan vre wi kouzen. Sa w di a se yon bèl ide wi. Monchè, m ap pran de twa jou toujou, m pa pral fiyanse ankò non kouzen. Sa w di m nan yon bèl pawòl wi. Pase medam yo vivan deyò a. Kounye a la, depi m fin fiyanse la, kounye la, li pral mande m marye, ay nou fò nou marye. Kounye a lè w fin marye la, kounye a la, tout ti sa w te genyen an, li pran tout. Li pran tout. Woy! Fout! Mezanmi, ah, wè, e sa k fè m di fò m jwenn avèk kouzen m. Paske kouzen m, depi m mande kouzen m yon konsèy, l ap ban m yon bon ide. Monchè kouzen, bèl ide. Men, m apresye w pou ide a. Donk, pa gen pwoblèm. Bagay la rete antre nou de a, ant mwen menm avèk ou. E menm ke nou ak Darline, e nou p ap pale bagay sa menm pou moun pa konnen. Alò nou tout n ap tou kanpe sou sa, ou konprann? Donk Darline nan liy nan yo la, nou ka wè ak Darline, men nou p ap pale anyen de bagay konsa, se pa bèl menm tande. Ok. Bon, alò, ou konnen lè l ta vin konnen bagay sa, kounye a l ap konnen se ou k ba m ide, se ou k ba m konsèy, epi m pa rayi w, ou konprann? Men n ap kenbe bagay nou sekrè. Monchè kouzen, monchè m apresye w monchè. Felisitasyon, paske ou se yon nèg, ou gen bon ide, ou toujou bay yon bon ide. Sa byen kouzen. Anben pa gen pwoblèm kouzen. Anben ann ale non, paske m kwè nan liy anba n ap fann wi. Se vre. Anben pa gen pwoblèm non kouzen. Monchè sa w di a se yon bèl bagay, se yon bèl ide, se yon bèl ide. Sanble yon nèt nan peyi Brezil sa. Ah, lanmè. Menm la menm frèt. E ou pa ka chita lakay la pou kont ou, senple. Fò w deplase pou kontinye mache. Oh, toutan pou rete nan kay chita. Menm ke fredi avèk w ap kontinye mache. Paske nou pa pale de anyen. Bagay, ou konprann? Oh, oh, Darline! Hey, hey! Gade yon bagay! Ay, kòman w ye menm? Kòman w ye menm? Kòman w ye? Sa w regle menm? Epa! Ou fè li Davinette kounya nan magouyè. Ah, kòman sa? M pa tande w menm non, frè. Ah, men ou konnen nou la, nou nan bouk la, la, n ap mache, m te di, m te bezwen Davi la, alò nou te pase la, nou wè kòman l ye, epi menm kote a nou t ap fè yon ti pale la. E bon, te nan bouk la la. Adje, kòman w ye menm? Sa w regle menm? Mwen la. Ki mirak sekirite w la pa avèk ou jodi a? Ki kote w konn bon sekirite nan bouda w? Bon, tande koze Davi. Tande koze Davi. Ki pa konn fann non. M wè l, m pase m pa okipe l menm. Ah, ou wè misye? Li pa wè m. E pa tout kote w ye pou sekirite a. Oh, pou tout kote w konn sekirite ap mache nan kò w. Sekirite ansanm avèk ou. Mezanmi, gade koze. Ah, bon, m wè li fon ti fredi. Bon, m mete bagay sa, m wè fredi a jwenn mwen. Ah, bon, w konnen konsa peyi a ye, tanperati a, ou konprann. Aprè a, sa w fè menm? Avè nou la. Mezanmi, ou pa gen nouvèl Chandaline? Ah, m te pale avèk li avan yè, wi. Kòman l ye menm? Li trè byen, li ou pran nouvèl manman li? Nou pa bliye. Non, men se trè enpòtan paske nou gen kèk jou nou pa wè w. E m fèk ap mande David pou ou, m te di David kanmenm, w ap nan liy nan kanmenm. E sa fè moun gripe wi. Ah non, m wè sa, m wè sa. Depi m wè w ap touse a, bon, m wè w genlè anvi gripe. Kounya m te di David, bon, fò nou pale ansanm avèk ou pou nou, bon, Chandaline m pa tande l tou paske ou konnen akoz de bagay yo tou, m prèske pa tande l tou. Ou konnen Ayiti, afè Ayiti a, se konplike. Egzakteman, egzakteman. Tout kote lè l fache, epi l di mesaj pou mwen. Anben, anben, lè w pale ansanm avè li. Lè kote l ye la, Ayiti a, e andeyò, pa menm gen. Pa gen entènèt. E lwen pou l ale, Ok, pou li jwenn yon ti siyal. Ou konn bagay sa yo, bagay konplike yo ye. Ah, monchè, m kontan wè w, wi. Wi, wi, wi. Mwen de jou an jou, bon, ou genlè nan fè espò, bagay mwen fè yon ti desann. Wi, pa fè espò, pa fè espò, monchè. Mezanmi! E sa fè lè mwen lè mwen se fon ti mache. E sa mwen, e sa mwen. M pa ret lakay la chita non, fon ti mache. Mezanmi! An men, m kontan wè w, wi. Mwen osi, wi. Bon, nou pa prete, alò, nou kontan wè w. Pòte w byen, m kwè semèn k ap vini, nou pral lakay ou. Nou pral lakay la? Nou pral lakay ou. N ap pase wè w, mwen ak David, n ap pase ba w vizit. Dakò? Anben, ok. Pòte w byen, epi kanmenm n ap pale. Anben, dakò. Dakò. Anben, n a wè ankò, tande. Anben, ok. Dakò, dakò. Gade. L te wè m kanpe la, fè l te vin parèt li la, m ale fè wout mwen. Tout kote w ye, fouti pa rive.